Vye vòlè, vye vòlè sa nan menm nan la. Silvouplè baz, montre m kote pou m kache man. M konnen m ap jere w tout bagay. Enben ok, kache la, wè. Ok, mèsi baz, mèsi, mèsi, mèsi. Gade, e Bondye m ye menm, gade sa fè m la. Ah, ah, w ap konnen. Sa fè twò fò, fò, fò. Ah, monchè, oh, tout sa yo menm, tout sa yo menm, mwen ki fè pou li fè valiz mwen, kounya la ou fè nèg la vòlè bagay mwen. 300 dola ameriken ki nan valiz la, men, yo kin. Fè la m ap fè la menm, fè la m ap fè la papa. Men, alèz. Ou wè yon vòlè pase la mwen, misye vòlè 300 dola ameriken mwen la menm. Ou wè kòman misye pase la mwen? La misye bèbè a, monchè, m pale bagay serye a misye, misye pou bò ti bèbè menm. Shit. Misye bèbè menm, shit, sa m pral fè la kounya la menm. Shit. M ta bay misye yon 50 goud pou l al pran ti pate pou lè vòlè a pase pou l al di m sa. Shit, m bliye si misye bèbè. Yo bal, sòti la. Ban m 50 goud de monchè la, m te kot ti vòlè a ye. Oh, ah, men 50 goud, ah, monchè, men ti vòlè a ye, ann. Men ti vòlè a. Men misye. Oh, baz, pou 50 goud ou fè sa menm? Lajan yo di. Bagay sa fè hit men menm, men l ap dòmi. Ricky! Ah! Ale figi misye li menm nan. On bagay ap fè hit konsa, on bagay anwo l anba. Ah, m pa nan pran respè nan men w, ou pa kab dòmi konsa monchè. Ou wè menm m aktif, ou wè m kanpe ant studio m ak fuck that man. E bagay, e pa frè m frè non. Mete m an militan pou m te ka al regle bagay paspò m. Ou wè menm nan, e bagay mwen, bagay Biden mwen m ap regle. Ou pa tande bagay Biden k ap fè hit la? Ehe, yo frè m, m ap fè yon ti krabiche a frè m. Ki bò kote m gentan ye? Ki bò? Biden mwen ye monchè. Mwen ap pale anglè a Biden, m gentan di how are you, ou vin leve m pa gentan di I fine thank you non men. Enben I fine thank you. M di l pou ou. Wi, wi. Wi, enben Ricky, men nan yon nouvèl devi m pote ba ou la baz. Sa l ye la frè m? Ebyen, trè byento ou gen pou pa ka wè JB nan figi w ankò, ou gen pou wè JB nan American Pavillon m te desann fi w. Kote w prale JB? Ah, m prale New York. Ah, m prale New York. Ou pa pale a Biden? A Biden m pral pale sèlman a Quavo, Amigo, tout bagay nèt frè. Shit, nan pou bagay m pa genyen la menn. Ki bagay ou pa genyen la frè? Paspò a menn. Ou manje kòb la ti grangou paske ou te di m tonton te voye kòb la ba ou, ou manje l. Plizyè fwa m pran kòb la m fè paspò m pa janm fè l menn, m toujou ap manje paske m pa t gen swa pati menn. Ou konnen ti vyann non mwen ti vyann non menn. Figi misye menn. Tankou zonbi ki janm pa pot nouvèl lanmò. Ebyen ok, ou konn sa m pral fè la? Wi. M pral rele tonton m nan menm, m pral rele tonton m nan menm wè sa l pral di m. Poukisa ou pa rele l la menm? Call back, w ap sòti call back li. Wè, anglè nan wi, call back, lè w ap rele pou nou di call back. L ap montre m pale anglè. Talè. M pa konnen poko ba Oh, kiyès k ap sone konsa? Alo tonton, kòman w ye tonton? Wi, alo, wi tonton, e di w? Wi, alo, bonswa, wi. Oh, kiyès k ap pale pil tenten sa yo nan figi m konsa? A tonton monchè, w pa konn vwa neve w. E Ricky, e Ricky, kòman w ye tonton? Oh Ricky, Ricky. Oh ok, kòman w ye la? Anfòm e ou? Anfòm. Biden, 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 Biden k ap fè, tout peyi, tout Ayiti nèt Biden. Etazini, bay Biden k ap fè it. Konnen Etazini menm, tande bagay Biden. Epi jen tonton men pale anglè. Men di how are you? M ka fè moun bay rès anglè yo nèt. Wi. Non. Kounya sa manke m pa gen paspò. Ou pa gen paspò? Enben m pap ka voye pou ou non. Tout kòb m voye ba ou pou fè paspò ou manje ou manje yo. A m pap ka fè anyen pou ou. Papa li papa. Alo, a? Sa pase? Misye di konsa dat m konn paspò a m manje l kounya a pa li papa. Han, a pa li papa. Wi. Enben sa pou rive w menm. Lè yo ba w kòb se achte fri dòdòy, manje zong sa pou ta ka yon ti bout bwè. Enben wè kounye jòn nan la menm ou pap wè JB ankò, JB ale tande. A voye. Bagay sa menm. Oh, baz. Ou kalifye pou ba Joe Biden nan? Sa m nan wè prese prese wè la baz. Wè te di sa fè 3 zè la enben ale M kalifye tou papa, ou ka la fèt mwen 3. 2 zè 2 zè 2 zè konbyen? 2 zè 65, ou pa konn lè sa mwen, bon m al dèyè bwèt mwen. Aba!